An nou antann nou. Ann ale, ann ale. Etenn li, etenn li, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, mesye, ann ale, ann ale. Bon, nou prale. Nèg yo pa respekte moun, nèg yo pa respekte moun. Kisa nou oblije ap fè tout vakans sa? Ann ale. Lè nou tout ap pale ansanm. Lè nou tout ap pale ansanm. Tande, tande. Sa n ye, nou di. Ekoute, nou di imaj la pa bon. Talè, monchè. Kisa ki ye? Imaj la pa bon. Non, men pa gen espas. Men se espas. Non, men se espas. Pa gen konferans de près ALDP ap bay. Fò yo chita avè nou dabò. E aprè y ap vin bay konferans de près pou yo pale. Men san yo pa chita avèk nou, pa gen konferans de près k ap bay. Nou chita nou pale. Nou pale. Fòk yo chita avè nou dabò. Fò yo chita avè nou dabò. Kisa w ekri la? Kisa w ekri? Jounen jodi a, pou nivo batay mwen o nivo komin Petyonvil, fòk mwen nan mèri Petyonvil. Fò nèg yo mete m, fòk mwen menm fò m nan katèl enterimè a. Bon batay! Sekirite André Michel ki ranfòse. Aprè André Michel, Fòk mwen nan mèri Petyonvil. Mèri a fòk mwen ladan l. Gèt manman nou. Jounen jodi a, nou la paske Petyonvil, fòk nou nan mèri a. Pou nou batay nou fè, nou tande sou sèten de doktè Gauthier. Moun ki pa janm nan batay, nou wè nèg SDP yo ap fè konplo pou yo mete militan deyò. Se yo benefisye batay pèp la. Jounen jodi a, dan nou rache, nou pran bouson, nou pran bal, militan mouri. Nou di ankò, Abraham di sètase, ke Nadia Alaso, sa ki mouri. Sa fè ayan! Fòk militan jwenn, fòk militan travay, fòk nou nan meri a. Jounen jodi a, nèg yo pa ka konnen pou yo trete m, mwen menm Vincent Jean Robert, nan nivo batay mwen, pou yo konnen, pou yo konnen pou yo pa ban m entegre m anndan meri a. Yo pa chanje katèl yo, fòk nou menm, nou nan meri a. Nou pa bezwen konnen si n ap premye manm, si n ap dezyèm manm, si n ap twazyèm manm. Men kanmenm, fòk nou nan meri Petyonvil. Wè pa wè, vle pa vle, n ap gate jwèt la nan men SDP. N ap gate jwèt la nan men Ariel Henry, n ap gate jwèt la nan men kominote nasyonal di blan kaka sa yo. Mwen menm, m pa nan langyèt. Mwen lanse batay mwen jodi a la. Mwen gen 2 galon gaz la. Si nèg yo pa ban m enfòmasyon sa k ap sòti la jodi a la pou rive samdi, m ap kraze 2 Dèlma a Petyonvil. E m pa janm voye monte. E samdi a m fini l. Nèg sa yo pwochèn fwa n ap boule machin yo. Nou vle, de fason solanèl, pale avèk pèp ayisyen, patikilyèman sila yo ki viktim nan batay la, sila yo ki nan prizon jiskaprezan ki poko libere. E n ap kontinye fè presyon pou nou jwenn liberasyon moun sa yo. SDP solidè avèk tout moun ki nan prizon, tout sa yo ki andikape, ki ap tann jistis. Pa egzanp, sou kesyon masak yo, nou di SDP ap rete solidè avèk tout viktim yo. Sou kesyon Petro-Caribe a, n ap kontinye travay pou pèmèt ke nan jou k ap vini yo, gen de pa, gen de pwogrè ki fèt nan kesyon sa a. Paske nou konnen tout sa ki pase anndan peyi a, se pa rapò avèk mobilizasyon sou kesyon Petro Caribe a. E nou konnen gen anpil fòs anti-chanjman anndan peyi a k pa vle pwosè sa fèt. E yo konn poukisa. Tout dezòd ou wè k gen nan peyi a, nou menm n ap poze tèt nou kesyon, èske se pa ènmi chanjman yo, moun ki pa vle pwosè yo, revandikasyon pèp la pase, k ap kreye tout latwoublay sa a? E se nan sans sa n ap mande sosyete a, pèp ayisyen, pou yo angaje yo nan demach pou mete sekirite anndan peyi a. Nou vle tout moun enplike yo nan kesyon sekirite a. Si gen yon bagay ke pèp ayisyen bezwen nan moman an, se sekirite. E nan sans sa, SDP mande tout manm li yo, kèlkanswa kote yo ye, sa ki nan katye popilè yo, sa ki nan vil yo, sa ki nan depatman yo, pou yo pote kole avèk lapolis pou pèmèt ke nou konbat kesyon ensekirite a. E se nan menm sans sa tou, n ap mande pou tout moun, sila ki gen zam nan men yo, sila k ap fè dezòd yo, pou yo pran konsyans ke peyi a se pou nou li ye. E se ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye la. Nou menm, o nivo SDP, a oken moman de la dire, nou pa janm ankouraje kesyon gwoup ame anndan peyi a. Paske batay nou an se yon batay demokratik, yon batay pasifik. E se sa k fè nou toujou gen notoryete, nou toujou gen moralite pou n mande tout moun fè lapè, depoze lèzam. Paske nou kwè ke frè ayisyen, sè ayisyen pa ka ap tire sou lòt. Li lè pou sa sispann. Sa k pase Laplèn nan se yon wont pou nou. E nou menm o nivo SDP, nou kondane l. E nou te pote sipò bay moun ki viktim yo. E n ap mande tout lòt moun kontinye pote sipò ba yo tou. E m ta swete tout moun retounen lakay yo. Pa egzanp, Matisan, Fontamara, Site Solèy, Bèlè, Laplèn. Ann goumen pou moun sa yo retounen lakay yo. Paske sa a li enpòtan. Paske li lè li tan pou pèp ayisyen kapab viv an pè. Nou pa ka fè tout tan sa n ap goumen. Nou sot nan esklavaj epi jounen jodi a moun ap goumen avèk lòt. Nou menm o nivo SDP, nou pral travay nan sans sa a. E se nan sans sa a n ap di e ke Leta a, gouvènman an, prese prese fòk li mete an plas pwogram dapèzman sosyal la. Pwogram sa a, kisa l ap ede n fè? L ap ede premyèman yo vole o sekou de moun ki pi fèb yo nan katye popilè yo. L ap ede gen de pwogram ki fèt nan katye popilè yo pou pèmèt ke lapè retounen. Paske anpil fwa se mizè, se grangou, se chomaj ki mete ensekirite a. Mwen kwè ke kowolè sa a, fòk Leta travay sou li e nou entèpele yo pou yo kolabore avèk tout òganizasyon, tout moun responsab nan katye popilè yo pou pèmèt ke gen bon jan apezman ki fèt. E apezman sa a dwe ale tou jwenn nan pwogram ke lapolis mete an plas pou pèmèt ke l pi prè popilasyon an, yon fason pou yo kapab etabli relasyon popilasyon e polis. Nou kwè sa li enpòtan, paske definitivman gen de siyal fò ki kòmanse lanse e ki moutre ke lapolis vle travay pou pèp ayisyen. Depi lapolis vle travay pou pèp ayisyen, anben lapolis ap jwenn pèp ayisyen nan do l. E se sa k fè jodi a, peyi a prèske divize an 2 kan. Yon kan ki vle lapè e yon kan ki vle lagè. Nou menm, nou nan kan ki vle lapè a. E se sa k fè n di, sa k ap pase jodi a, phtk gon responsabilite ladan l. E li vle itilize l kòm zam pou fè presyon, pou pèmèt ke l kenbe peyi a an otaj e prepare eleksyon. E sa nou p ap dakò l. E se sa k fè n di, toutotan pa gen sekirite, moun Matisan pa retounen lakay yo, moun Kwadèboukè pa retounen lakay yo, moun Bèlè, moun Site Solèy pa retounen lakay yo, poko ka gen eleksyon anndan peyi a. E se nan sans sa nou menm n ap batay sou kesyon sekirite anndan peyi a e pwogram pou apeze, m te ka di w, sitiyasyon pèp la, grangou, chomaj. Jodi a dola a tèt nèg e nou konnen depi dola a moute, sa sa vle di? Se lavi chè, se enflasyon. E nou di gouvènman an deja, moun ki nan brh yo pa kapab. Yo pa kapab depi sou Jovenel. Se gaspiye y ap gaspiye kòb. Yo pa janm kapab ede rezoud pwoblèm enflasyon, pwoblèm defisi, tout sa ki gen anndan peyi a. Pa gen yon disiplin bidjetè, pa gen yon disiplin nan depans o nivo finans piblik. Mwen kwè gouvènman sa kòmanse fè efò, men gen de efò anplis ke n mande. Nou mande chanje lèzotorite monetè, yo pa kapab. Paske sou kesyon transfè a, nou gen pwoblèm avè yo. Sou kesyon dola a, nou gen pwoblèm avè yo, e yo pa janm ka rezoud sa. Fòk chanjman sa yo fèt.